Kamarad Inovasyon 2020 yo k ap fè yon gwo travay. E televizyon sa a, ki pa yon televizyon de piblisite, ki pa yon televizyon de machanday de politisyen, li se yon televizyon ki chita sou metodoloji, e sa k fè nou di w moun, si w ap vin pale la a, fò gen tèm tematik, fò w konn sa w ap di. Fò w pa vin voye moute. E nou gen yon bagay nou fè anndan 2020, Inovasyon 2020, se yon konsèp nou devlope ki rele jewopolitik, la jewostrateji, jewoekonomi, kijan nou wè mond lan. E yon moun pa ka pale politik ou pa konprann kisa limanite ye, kote l soti, kisa lè Vilkens ye, kisa Lamerik santral, le Karayib ye, kisa le Mwayen Oryan ye, Ekstrèm Oryan. E se sa bagay la ye. E jounen jodi a la nou nan yon kriz mondyal kapitalis k ap poze la jounen jodi a la, ki yon ansanm peyi jounen jodi a ki se yon de nouvèl peyi kapitalis ki antre sou mache entènasyonal la, e n ap pran Lend, n ap pran Lachin, n ap pran Brezil ki fè pati BRICS, Afrik di Sid, Larisi. E jounen jodi a la, lè w ap gade dimansyon jewopolitik la, sa nou rele espas yo, teritwa yo, matyè premye yo, e kijan gwo peyi devlope yo, sa nou rele peyi endistriyalize, nouvo peyi, sa nou rele peyi emèjan yo, kijan y ap antre sou lasèn mondyal. E w ap pran yon peyi kankou Lachin avè Lend, Lachin avè Lend reprezante 41 pousan PIB mondyal. Sa vle di, Lachin a Lend pwodui 41 pousan PIB byen limanite. Si w militan politik pa konn bagay sa a, ou p ap fè politik. E fò w konprann sa k ap pase. Kriz ki gen Lèzetazini e Trump avè lèl ki nan pati demokrat la avè chinwa yo nan kesyon komès, sa k rele dumping, dumping e mezi dè mezi anti-dumping Trump ap pran. Fò w konn tout konsèp sa yo. E sa k fè nou menm anndan inovasyon 2020, nou mete tèt nou nan yon sitiyasyon pou nou konprann, fè moun yo konprann dimansyon la mondyalizasyon de lekonomi, dimansyon mond miltipolè a. E pou n pale mond miltipolè, fò n ap apèl avè listwa. E nou konn sa k pase lè de gè mondyal. A lè de gè mondyal, e pral gen yon batay e pou sa k rele pou matyè premye, pou espas, pou teritwa, ki pral pwovoke la grann gè. Se nan menm sitiyasyon sa nou ye jounen jodi a la. Nou nan sa k rele on apèl lafwontman de lekonomi. E ki se Lachin avè Endou yo, avè Larisi, peyi BRICS yo, kont rès peyi loksidantal yo, kont peyi anndan Inyon Ewopeyèn e Lèzetazini. Se sa k rele le peyi k ap defann lemonn inilateral. Nou menm nou mete tèt nou nan dimansyon entelektyèl, oblije fè l, se sa n ka fè, se sa y aprann nou nan inivèsite a, kote n pase a. Se sa y aprann nou nan metodoloji. E nou oblije fè kesyon demach jewopolitik la pou n esplike pèp ayisyen, menm nan dyaspora a, pou yo konprann reyalite l ap viv jounen jodi a. Ki reyalite l ye? Nou sot nan yon mond bipolè. Apre dezyèm gè mondyal, e ou pral jwenn ès, lwès, blòk sovyetik e blòk ameriken. E mond bagay sa pral dire plis de 50 an, nou pral wè sa k pral pase, fen lane 89, 90, pral gen fen, pral gen fen Inyon Sovyetik. Ou pral nan yon mond inipolè lane 89, 90 yo, ki pral ba w sa k rele yon nouvèl òd mondyal. Se sa k rele la mondyalizasyon de lekonomi. On appelle la neyoliberal ki pral fè aparisyon l. E nou pral wè chòk petwolye ki pral fèt lane 70 yo, apati lagè de Kipou a, mond arab la pral pèdi, nou pral wè sa k rele le petwodola ki pral fè aparisyon l sou prezidan Richard Nixon. Kote ameriken pral sèvi a dola kòm zouti finansye. Se sa pou nèg sezi lè w politisyen. E lè kesyon le petwodola, ou pral wè Lèzetazini, 85 pousan byen limanite pwodui, sèl Lèzetazini absòbe 45 pousan PIB. Sa vle di, sou chak 100 goud ki fè nan ekonomi amerikèn nan rive 45, tout peryòd sa yo, ameriken fè 45 goud. Se dimansyon sa pou sène. Nou sot nan mond inilateral, sa nou rele mondyalizasyon neyoliberal kapitalis la, kote yo privatize yon ansanm antrepriz, ni nan nò ni nan sid, a politik sa k rele lekòl de Chicago, te gen lè de gran konsèvatè, se Ronald Reagan a Margaret Thatcher a lepòk, paske fò fè apèl avèk listwa. Se sa listwa ye, pou konprann le prezan, il fo le pase. Se sa nou pa gen lakay nou, on appelle les matérialistes de l'histoire. Se sa k fè mwen di w nèg, lè w chita nan pati politik, moun ki nan pati politik la, fò se pwofesè inivèsite l ye. Fò l konn tèm tematik yo, fò l konn konsèp yo. Jounen jodi a, ou nan yon mond miltipolè. Depi avan n ap devlope konsèp sa a, n ap gade kriz mondyal la. Ki kriz ki genyen? Gen yon kriz jounen jodi a la, se chinwa yo. Chinwa yo se yo ki gen plis rezèv dola. E gen yon bagay ki rele tè ra. Anpil moun pa konn sa k rele tè ra. Tè ra se li ki pèmèt li, se youn nan matyè premye ki enpòtan nan nouvèl inovasyon teknoloji. Sa n ap gade iPhone, iPad, menm kamera m kanpe anfas li la a. Se avè tè ra yo fè yo. Yon peyi ki posede nikèl, li gen yon kapasite pou l devlope ekonomi materyèl. Paske nikèl la, yo fè monnen avè l, Ou jwenn li nan teknoloji, ou jwenn li nan satelit. Lè w pran yon materyèl ki rele kobal, kobal la sa avè l ou ka fè batri pou machin, si w ap fè machin elektrik. Sa vle di, si Lachin gen posiblite pou l fè 1 milya batri, se paske li gen yon rezèv kobal. E peyi ki gen pi gwo rezèv kobal nan zòn nan, se Brezil, se Kiba. Kiba se douzyèm rezèv mondyal kobal, senkyèm rezèv mondyal nikèl. Sa vle di, la kesyon la jewostrateji, sa k rele matyè premye yo, yo enpòtan. Ou menm Ayiti, poukisa nèg yo bezwen pran Ayiti? Anpil politisyen pa konprann bagay sa a. Gen k ap jape, k ap di nou gen petwòl, nou gen iranyòm, nou gen plitonyòm, nou gen ansanm matyè premye. M ap redi sa ankò. Peyi a gen dwa gen petwòl pou 400 milya de dola, peyi a pa devlope non. On appelle en économie la redistribution de la richesse. Nou ka pran yon peyi tankou Nigeria. Nigeria se le peyi le pli rich an Afrik wi. E donk, popilasyon Nigeria ap viv a 1 dola ameriken pa jou. Sa vle di, fò on appelle la redistribution de la richesse. E ou gen dwa gen matyè premye, ou pa yon peyi devlope. Ou gen dwa yon peyi devlope, ou pa yon peyi endistriyalize. Se sa konsèp la ye. Ou gen dwa yon peyi endistriyalize, ou pa yon peyi devlope. Jounen jodi a, lè w ap pale devlopman, ou wè l global. Se sa k fè yo vin yon konsèp ki rele endis devlopman imen. Ou gen dwa se yon gwo peyi rich, ou gen anpil matyè premye, ou di pè kapita w pa abitan 100 000 dola. Se yon bagay volatil li ye. Se yon bagay ireyèl li ye. Se sa bagay la ye jounen jodi a. Kijan pou nou konprann monn miltipolè a? E nou wè chinwa yo, arive prezidan Deng Xiaoping, nèg yo fè yon pwogrè ekonomik estwòdinè. Lachin retire 797 milyon moun nan povrete. Nou menm nou di, depi n ba yon nèg M14, nou ba l 100 000 dola se richès. Non. Richès se nan sèvo sa li ye. Se lapanse k kreye richès. Se moun ki kreye richès. Se sa k fè chinwa yo, kiben yo, yon ansanm de pèp, yo devlope yon ansanm de richès, yo pran sa moun ki pi pòv yo, yo fè yo tounen sa k rele klas mwayèn, yo devlope sa k rele PME, peti mwayèn antrepriz, yo labank peyi yo ba yo kredi. Men kijan nouvèl klas mwayèn ap monte an Amerik Latin, an Chin, an Azi. E jounen jodi a la, lekonomi mondyal chita sou Lazi. Lazi gen 4 milya moun, jounen jodi a la, Lazi enpoze l kòm premye zòn ekonomik. Avè Lachin, Lend. M sot di nou talè a la, nan domèn brevè, se Chinwa ki pwodui plis brevè. Se sa li rele lekonomi materyèl. K ap pwodui seri de inivèsite k ap fè de rechèch. E Chinwa yo pwodui plis enjenyè dan lemonn. Se sa konba a ye. E jounen jodi a la, M toujou ap pale de sa k rele soutretans. Poukisa m ap pale de soutretans? Anpil moun di m ap patate kèskèt la twòp. E gon bagay nou pa konnen. Gon bagay ki rele divizyon di travay entènasyonal. Kiyès ki vin a teyori sa? Se yon entelektyèl anglè, misye rele David Ricardo. Misye di chak peyi gen avantay li. Pandan lokipasyon amerikèn 1915, 1915, kisa ameriken yo fè? Ameriken yo kisa yo fè? Yo pwofite, yo fè antre nan sa k rele kafe kakawo pit. Yo bay inivèsite anndan Pòtoprens. Yo pa met inivèsite nan zòn andeyò yo. Sa yo rele peyi andeyò yo. Yo pa devlope zòn Okay yo. Yo pa devlope sektè diri a. Yo pa devlope lendistri. Li vin pral bon pwoblèm pou ekonomi an. Paske lè w gen yon ekonomi k ap devlope, ou chita sou sèl sektè, yo rele sa lekonomi de rant. Se sa k pral rele, ou pral wè sa k pral pase. Chit petwolyè la pral fèt la, ou pral wè Venezyela pral frape. Paske lekonomi venezyelyèn pa divèsifye. Tout ekonomi ou gen, fò l divèsifye. Fò ekonomi pa chita sou sa k rele ekonomi de rant. E sa k fè ou jwenn tankou peyi tankou Brezil, Larisi, Lend, Lachin, ki gen peyi sa yo, yo fò, yo pisan, yo kwè nan moun. E plis ou kwè nan moun, plis w ap devlope sa k rele kapasite devlopman imen, plis w ap fè rechèch nan teknoloji, nan inovasyon, ou pa ka bat moun. Talè m t ap pale de tè ra kòm yon matyè premye. Lachin se youn nan peyi ki gen plis rezèv tè ra. Li gen 100 milyon tòn de tè ra. Ki pèmèt li, li ba nou kapasite pou l fè inovasyon. Li gen sa k rele le kou de devlopman mache. Lachin ki sa l fè? Li devalye monè l la. Gen yon deba k ap fèt ann Ayiti, gen nèg k ap pale goud la ap pran kou. Li pa t yon pwoblèm pou goud la t ap pran kou. Si n t ap pwodui. Pwoblèm nan se pa pwoblèm nan monè a ki pwoblèm. Se pwoblèm pwodiksyon an. Se paske nou pa pwodui. E m ap pran yon peyi tankou Chili. Chili, monè chinwa pi devalye pase nou. Monè Chili a wi. Paske Chili gen kapasite de pwodiksyon. Sa vle di, plis ou gen kapasite de pwodiksyon, an ekonomi, plis monè a fò tou, li pi rann ou pa ka fè kwasans ekonomik. E jounen jodi a la, gon konba k ap fèt nan mond lan, nan sa nou rele rivalite enperyalis, rivalite mondyal, sa nou rele blòk miltipolè yo, nouvèl pisans dominan ki fè aparisyon yo la, e k ap poze de seri de pwoblèm serye. E li klè, e men mwen di sa, ak fè sa enpòtan pou n gade. E apre dezyèm gè mondyal, Lèzetazini ap some 45 pousan PIB mondyal. Jounen jodi a Lèzetazini pa some 45 pousan mondyal non. Sa vle di, done mondyal la ap chanje. E jounen jodi a la, Lèzetazini se premye peyi enpòtatè vè Lachin. Nou sezi? Se le premye peyi le pli andete de la planèt. Li gen yon dèt evalye a 30 000 milya de dola. N ap gad zòn Antatik la, sa nou rele sizyèm kontinan an, Kote Ris yo fè aparisyon sou li. Ki gen byen ki evalye a 40 mil milya de dola. Sa vle di, se tout chòk ide sa yo. Lafrik ki fè aparisyon l la. Lafrik fè aparisyon l. Jounen jodi a, m se sot di nou sa la, Lafrik te resevwa 80 pousan zam. Arive Chinwa, Endou, Ris yo, zam nan diminye a 15 pousan. Se devlopman sosyal. Chinwa yo fè yon wout an Jamayik, wout la relye 3 vil nan 15 minit. Yon kote ou konn fè 4 èdtan. Se done sa yo k ap chanje o nivo komès. Nou wè kijan Chinwa enterese a bwè kafe. Ou wè si Ayiti t ap pwodui kafe, nou t ap vann Chinwa kafe wi. Pa ane, Lachin achte 100 milya dola kafe. Lè w pran ti politisyen ki nan pati politik, m pa bezwen site non yo, se de politisyen trè medyòk ki pa konprann anyen nan anyen. Yo gen de a, yo gen de zan, yo de gen militan tou ki pa konprann anyen nan anyen. Poutèt sa nou di konsèp jeyopolitik la, sa nou rele jeyostrateji jeyoekonomi an, nou di nan Channmas pou n metrize konsèp sa a, e pou n ka konprann bagay sa a, fò n konprann reyalite mondyal la, fò n konprann BRICS yo, Peyi BRICS yo ki gen Brezil, Afrik di Sid, Lawousi, Lend, Lachin ki bezwen yon sistèm monè inik pou bay repons avè Linyon Ewopeyèn, avè Lèzetazini. Pwoblèm ki genyen se nan pwoblèm petwodola. Fòs Lèzetazini sou dola. Paske pandan lakriz, lakriz 73, la chit e le presyon de Arab fas a loksidan sou kesyon lagè de Kipou, Arab yo sèvi avè petwòl la kòm zam pou yo kraze loksidan. Lè sa a, Richard Nixon pral deside tout aksyon ka, tout aktif k ap fèt nan ekonomi an se an dola. Te gon peryòd, se te lò l te ye. Imedyatman, dola aparisyon l, dola a gaye, ameriken sa k rele le petwodola. E sa k fè, chinwa yo, anpil peyi ap mande, tout tranzaksyon ap fè, se pa an dola. Sa monè chinwa. Sa vle di, batay finansye a, batay monetè a enpòtan. E yon moun ou pa konprann dimansyon sa a, ou te mèt te sa w te ye, ou te mèt gwo politisyen, ti politisyen, fò w konprann konsèp sa yo, fò w konprann tèm tematik sa yo. E nou menm nou di, nan Channmas, nou mete nou alawotè. E nou mete nou alawotè pou n konprann dimansyon jeyoestrateji a. Dimansyon jeyopolitik la. Lè w wè kesyon Venezyela ap pale, se pa yon kesyon jwèt li ye. Venezyela posede 247 milya baril petwòl rezèv mondyal. Se le pi gran rezèv mondyal. E Lèzetazini, kisa Lèzetazini, lè fokon e mesye Donald Rumsfeld yo, di Cheney yo klè, fòk yo pran kontwòl tout petwòl nan mond lan. Sitou rive nan Karayib la, rive nan tout zòn arab la. Tout kontwòl petwòl yo, pou yo ka kontwòl ekonomi mondyal la. Paske petwòl la, se li ki san lekonomi. Nou wè depi petwòl la chite, nou wè sa k pase. Petwòl la se yon gwo zam li ye. E nou wè sa k pase lane 70 yo, kijan Arab yo sèvi a petwòl la pou yo fè batay kont loksidan. Se apati de la nou pral wè kesyon petwodola pral parèt tèt li. E ou pral wè kesyon etalon lò a pa genyen l. Lè yon nèg w ap fè politik, ou pa konn bagay sa yo. Ou pa konn sa k rele politik etalon, ou pa konn sa k rele neyoliberal, ou pa konn sa k rele liberalis, chòk di petwòl. Ou chita, ou pa gen okenn liv, ou pa gen okenn lekòl, ou konprann ou fè politik pou moun nan peyi. Se poutèt sa nou di inovasyon, ou vin yon bèl kote, ou vin nan yon espas, se pa espas popilis, se pa espas demagojik, se yon espas syantifik, nèg k ap fè literè, nèg k ap fè politik, nou fè lapolitik, nou fè lepolitik. Nou di la a se syans lan, le a e metye a. Ou gen dwa fè, ou gen dwa politològ, ou pa politisyen. Se de bagay diferan. Ou gen dwa politològ, ou pa politisyen. Sa rive, pwofesè madan Maniga a Maniga, yo politològ, yo pa politisyen. Politològ la se òm de syans lan. Politisyen an, se nèg ki sou teren an. Se nèg k ap gade bagay la, kijan pou l abòde l. E m panse se sa l ye. E nan dimansyon sa a, e inovasyon ap fè yon gwo travay. K ap voye nou sou tout gwoup dan lemond, kòmantè ap fèt sou kesyon deba Channmas ki pran lòt nivo. E men mwen di nou sa, lavni Ayiti depann de peyi miltipolè yo, de grann Lachin, de Larisi, de Lend. Paske mond lan, mond lan pa yon mond inipolè ankò, li se yon mond miltipolè. Gen nouvèl pisans k ap moute la, e lè m ap pran peyi sa yo, se yo ki gen plis rezèv dola. Gon bagay ki rele fon de souveren. Sa k rele fon de souveren an, se sa k rele fon estabilizasyon ekonomik. E jounen jodi a, se Chinwa ki gen plis rezèv dola. Avè mesye sawoudyen yo, mesye endou yo, mesye wis yo, mesye Katar yo, Emira Arab an. Paske dola a pa nan men Lèzetazini ankò, se nan men peyi sa yo. Paske lè gen kriz ekonomik Ozetazini, sa pa pale de kriz finansye ki pase 2007 la, se Lachin ki achte bon di trezò yo. Lachin bay Lèzetazini 1000 milya de dola pandan 2007, 2008. Ki sa k rele lakriz finansye, lakriz imobilye Ozetazini? Yo te prevwa ap gen 2 milyon mezon k ap bati anndan ekonomi an, gen 4 milyon mezon. Sa vle di, òf la depase demann lan. Epi tou, moun ki te achte kay yo, revni yo fèb. Nou wè, sistèm finansye ameriken an eklate la, la bourse de New York, ki pral pwovoke la grann kriz mondyal, ki pral fè Lèzetazini se le peyi le plis andete. Lèzetazini dwe 35 mil milya de dola. Sèl Lachin sèlman l dwe l pa ka peye. E se dimansyon sa a pou n arive sezi, pou n arive konprann, jounen jodi a, Lèzetazini pa mèt de jou de Lamerik Latin. Nou wè sa k pase, kijan Kiben yo rezoud kesyon Koudeta o Venezyela, kijan Ris yo, Chinwa yo, Endou yo, m te di nou sa avan yè, richès ki Venezyela, pa pou Venezyela ankò, se pou, se lè Chinwa Se Endou, se lè Ris, se lè Kiben. Sèl Kiben yo sèlman gen 90 000 baril petwòl pa jou. Kiben yo gen enterè pou yo voye twoup militè yo al pwoteje Maduro. Pou defye Lèzetazini avè Brezil, Kolonbi. Paske Kolonbi se yon pisans jeostrateji. Se pa yon pisans militè, yo sèvi avè l kòm yon peyi fwontalye pou menase Venezuela nan kontèks e nan batay ki genyen jounen jodi a ant ladwat e ekstrèm dwat yo kont nouvèl goch ki genyen k ap pran mond lan. Se sa k fè Itali konprann bagay sa a. Itali prèske pral kite Inyon Ewopeyèn. Itali pral nan wout de swa. Paske m sot di nou avan yè, wout de swa ki sa l ye? Li se yon nouvèl platfòm chinwa kanpe kanpe. Se yon nouvèl ki pral deside la politik mondyal. E 2030, Lachin pral pwodui plis byen pase ni Inyon Ewopeyèn ni Lèzetazini. Se sa bagay la ye. Menm Ewopeyen yo kòmanse achte telefòn chinwa yo. Se gran anje sa ki gen dan lemonn. Lè ou nèg politisyen, ou nan opozisyon, ou nan sa k rele pouvwa, ou pa konprann dinamik entènasyonal sa, ou pa nan batay. Se sa k fè nou menm, nan deba Channmas, nou mete nou nan yon dimansyon pou nou konprann la sitiyasyon jeopolitik. E lè w wè Jamayik kite Commonwealth, Rèn Angletè ap rele, e pa rezon non. Ou di Jamayik se yon ti teritwa, non. Jamayik gon popilasyon de 10 milyon dabitan. Li gon ansanm de matyè premyè Angletè pa genyen. Zòn Karayib la nan sa k rele ekoloji, se zòn ki pi avanse. M sot di nou sa avan yè, se yon zòn ki gen yon rezèv idwokabi, yon ansanm de bagay. E lè yon bato pral ann Azi, li pi enterè l pou l antre nan Karayib la. Se sa n rele pozisyon jeostrateji a. Se sa konba ye. E si w nèg ou pa konprann dimansyon sa pa nan batay. E sa k fè nou menm nou di nan Channmas, nou met tèt nou nan yon nivo pou n konprann sa k ap pase nan monn nan la a. Monn lan, politik la inove, ekonomi a inove. Imedyatman Lachin ap fè devlopman ekonomik, ou wè lè Chinwa ap bwè kafe. Chinwa pa konn bwè kafe non, se te li te konn bwè wi. Paske konpòtman ekonomi an menm ap pèmèt ou antre nan yon panse mòd kiltirèl. E nou wè sa k pase jounen jodi a la. Se sa bagay la ye. Arive de Vladimir Poutine an Risi, ou wè la done politik chanje. Apati Ris yo antre Krime, yo devlope de misil estwòdinè anti-satelit ameriken, ou wè ameriken kòmanse fè bak sou de pozisyon. Se sa bagay la ye. E jounen jodi a, ou pa ka pale yon monn inipolè. Se yon monn miltipolè. Ki gen nou, ou pa ka di gen pisans dominan domine non. Trump pa ka pran desizyon konsa non. Paske le sistèm finansye mondyal, sa k rele le rezèv dola, pa nan men la Trump, se nan men la Chinwa li ye. Se peyi sa ki gen plis dola. Jounen jodi a, an tèm de mache mondyal, Lazi reprezante 4 milya moun. Se 4 milya moun wi k ap konsome an Azi. Lachin reprezante 1 tyè de la popilasyon mondyal wi, avè Lend wi. Lend a Lachin sèlman gen 2 milya 400 milyon dabitan wi. Sa vle di tout done yo chanje. Done òd politik, òd mondyal e òd mistik tou. E se sa k fè ou wè chanjman klimatik la tou, ou wè l bay pwoblèm tou avè lekonomi amerikèn. E menm chanjman klimatik la, li chanje de done tou. Li chanje konpòtman w tou. E avè chanjman klimatik la, nou wè yon ekip bann done k ap parèt adan ekonomi mondyal la. Nou wè gen yon ansanm de bagay k ap aparisyon jounen jodi a la. E se sa bagay la ye. E jounen jodi a, yon peyi ki posede nikèl, kobal, ou pa bezwen anyen ankò. Ou pa bezwen petwòl. E kobal sa avè l yo pral fè batri pou machin elektrik. Lè w pran yon peyi ki gen kobal kankou Kiba, ki onzyèm peyi rezèv mondyal kobal, senkyèm pwodiktè nikèl mondyal, li pa bezwen anyen. E nou menm pa bò isit, chak degouden nou gen nou jete. Chak degouden nou jete, nou jete 1 santim ameriken wi. Sa degouden yo fè nikèl wi. Tout degouden n ap jete yo, Dominiken ap ranmase yo. Se nikèl, nikèl la jwenn nan telefòn, nan iPhone, nan satelit. Se yon matyè premye ki trè ra. Yo menm yo te konn fè defans machin avè nikèl, yo pa fè l ankò. Sa katon bouyi kounye a la fè defans machin. Si tèlman nikèl la se yon matyè premyè presye. E jounen jodi a nou pa gen moun k ap anseye nou ekonomi, nou pa gen moun k ap fè edikasyon nou o nivo jeostrateji, jeoekonomi. Nou gen yon ekip amatè politik ki nan palman, ki nan chanm depite, ki nan palè nasyonal, ki menm nan klas politik. Se sa l ye. Se sa l ye. Se dimansyon sa pou n sène. E dimansyon miltipolè a, li chanje òd la. E nou wè aparisyon E Honda, tout sa Honda ap fè se envestisman chinwa, envestisman ris, endou. Sa vle di gon platfòm k ap kreye. Yon lòt platfòm monetè, yon lòt platfòm. Jounen jodi a, Bank de la Chine gen plis kòb pase Bank Mondyal FMI. La Banque de la Chine, sa nou rele Banque Populaire de la Chine, li posede 4000 milya de dola wi. 4000 milya de dola, egal 4 trilyon de dola. Sa vle di done mondyal y ap chanje. Se poutèt sa, Inovasyon TV, m felisite l pou gwo bagay sa a l ap fè. Li pèmèt moun Channmas konprann sa k rele la jeopolitik, jeostrateji. Nou pa fè deba sèlman sou filozofi sèlman. Mwen, Bernard Davidson, sosyoloji. Gen lòt deba nou fè ki pi enterese. Pou konprann Ayiti, fò w konprann lemonn. Fò w konprann rapò w gen a Dominikani, rapò w gen avè Lèzetazini. Maten an la, Macron pa pale de Ayiti. Di no, 10 me, se jou yo te dakò lesklavaj se yon krim. Misye pa pale de Jean-Jacques Dessalines. Menm klas politik k ap fè bri nan lari a la, li pa konn sa k rele 10 me non. 10 me se jou yo te aboli lesklavaj. Yo te pran yon desizyon mondyal. Men tout an Risi, tout a Kiba, y ap pale de Jean-Jacques Dessalines. Marco pa pale non. Li pa pale de istwa Dayiti non. L ap pale de Lafrans, 1794. E se sa, yon pèp ki pa gen listwa, ou gon pàn de memwa. Se sa k fè nou menm nou fè apèl avè listwa, nou fè apèl avè le matériel de l'histoire, matériel historique, pou konprann de seri de reyalite. E lè sa nou menm, nou mete tèt nou nan yon dimansyon pou nou konprann lavi imanitè. E lòt semèn nan n ap pale de jeopolitik, n ap pran peyi. Nou gen dwa chwazi Iran, Kore di Nò, nou gen dwa pran Kiba. Paske ou pa ka pale relasyon entènasyonal, nou pa ka fè menm jan avèk Fernando Estime. Fò nou gen metodoloji. Fò nou gen metòd. Si n ap pale jeopolitik, nou ka pran Iran. Kòm nou, nou se yon monn ki, monn nan globalize, se yon monn mondyalize, nou pran bagay la, nou melanje l. Se pa melanje nou ta melanje l, nou te ka pran yon sèl peyi. Nou oblije fè l lay pou moun ka konprann sa k ap pase la. Paske pa toutan moun ap vin la. Se pa toutan moun gen telefòn ap gade sa k ap pase sou entènèt, sou Inovasyon 2020. Se pandan w la ou tou lage sa w pou lage a. E mwen di nou se sa l ye. E nouvèl avni limanite depann de tè ra, de nikèl, de kobal, de iradyòm. Ayiti chaje matyè premyè sa yo. Ke fè? Sa n ap avè yo? E si w gen gouvènman politisyen ki kapasite pou pèmèt ou ta devlope endistri sa yo? E pou devlope tè ra, nikèl la, fò gen sant de rechèch wi. Fò gen inivèsite wi. Jounen jodi a, tout politisyen kwè yon nèg ap boule kawoutchou. Li pa kwè nan deba. Li pa kwè nan sa k liv. Se sa nou t ap di avan yè la. E poutèt sa nou felisite Inovasyon 2020. Nou kontan anpil. Gwo bagay sa n ap fè nan Channmas la. Nou felisite direktè a. E jounen jodi a la, Inovasyon 2020, li gen plis moun ki tande l pase 111 chèn Radyo Karayib. Mwen pale anpil. Se 1 milyon moun ki branche chak jou k ap tande Inovasyon 2020. M ta swete direktè a pou l pa pran presyon nan men okenn nèg. Gwoup nan radyo medya yo, e medya piblisite yo, ki viv de piblisite. E mwen menm klè, e jounen jodi a la, amatè politik k ap fè politik yo, yo pa konprann de dimansyon entènasyonal e kontèks istorik yo enpòtan pou nou konprann. E sa k fè jounen jodi a m t ap pale, m pale de dimen nan konsèy jewopolitik la. Si w di w militan, sa yo di a li pa konnen non. Jodi a se dat yo pa t dakò avè lesklavay. Nasyonzini pran yon dekrè di me se jou pou n dakò aboli lesklavay. Ki politisyen k ka pale bagay sa a? Macron kaka sou yo maten an la, m ap tande Macron, misye pa pale de Dessalines non. Se de yon dam ki te viktim Kamewoun, Daesh te maltrete li t ap pale. Li pa pale de Jacques Dessalines non, li pa pale de Toussaint non. Misye ap pale de 1794 ki pral pèmèt nou gen libète. E dimansyon sa yo, e nou sène yo, fò nou konprann yo. E jounen jodi a la, sa k ap pase nan mond lan la, e si w wè Lèzetazini pa ka debake Venezyela pa san rezon. Non sèlman twoup lame kibèn la, lame ris la, e lame chinwa la, Lèzbola la, tout moun la. Epi tou, gon dimansyon entènasyonal ki konprann bagay la. Se sa bagay la ye. E jounen jodi a, petwòl Venezyela pa pou Venezyela. Li pa pou Venezyela. Si w moun konprann, ou pral pote boure Venezyela, ou vann. Se dinamik sa a, e kamarad Chavez te konprann, a Maduro, yo mete Venezyela nan yon dimansyon e jewostrateji. Malgre Venezyela fè dè zerè, e fò nou kondane mesye venezyelyen yo. Paske lè w gon petwòl, fò w devlope lòt sektè nan ekonomi an. Venezyela kenbe ekonomi an sou ekonomi de wòt. L ap viv de petwòl, 100 milya dola chak ane, l ap achte manje. Li pa endistriyalize peyi a. Baz ekonomi jounen jodi a, se sa k rele la biyoteknoloji, nanoteknoloji. E sa k fè Lachin avèk Larisi sot inogire yon pak biyoteknoloji. Paske la biyoteknoloji, la nanoteknoloji, li pèmèt ekonomi an gen yon dirans. Li pèmèt gen yon devlopman dirab. Se sa bagay la ye. Si w pa inove ekonomi w, si w pa envesti, e jounen jodi a nan fè kodak, vann brevè, se sa k baz ekonomi. E pa san rezon ou wè revolisyon kibèn nan, Kiben konsa. E Kiba, 2016, Kiba vann pwodui materyèl medikal pou 80 milya de dola. Paske fò ranfòse ekonomi an. Fò devlope sa k rele sant de rechèch, nano e biyoteknoloji. Konbyen politisyen ki konn sa k rele nano biyoteknoloji? Di yo sa. M kanpe dèyè do m la. Pou yon politisyen vin di m sa k nano biyoteknoloji. Pou l di m sa k jewoestrateji, sa k tè ra. Se paske lekòl politik yo, yo pa fòme militan yo. E m pa ka gen yon degouden nan men m ap jete l. Chak degouden m jete, m pèdi 1 santim nan ekonomi an. Sa nikèl yo fè yo. Nikèl la Dominiken ap bwote yo. Lè w wè Dominiken an, li vin a bouzen la. E pa bouzen ki vin pou kont non. E sèvis sekrè dominiken k anvayi w wi. Jounen jodi a, la Repiblik Dominikèn estoke 4000 milya de goud nan bank santral nan rezèv. Tout monè Divalye yo, ansyen goud, 5 goud yo, 5 kòb yo, Dominiken yo fè sa k rele fwa monetè avè yo. Chak ane, Dominiken yo fè 20 milyon dola nan ekspoze monè, ansyen monè ayisyen yo. Sa pou bank santral ta fè, kisa bank santral pran? Li pran ekip ti mesye kontabilite k ap fè ekonomi lekòl de dwa ki mal aprann bagay yo. E ou gon ekonomi chita sou la fiskalite. Yon ekonomi chita sou taks. Yon peyi pòv, yon ekonomi li pa laji, li pa gen pwodiksyon. E se sa k mennen nou nan povrete a. W ap gade konsekans politik neyoliberal la. Lè w rive vann peyi a, nan ane 94, gen nèg ki pa ta dakò. Se mesye Lavalas yo ki liberalize ekonomi an. Nan Akò de Pari, men kote yo mennen nou jounen jodi a la. E jounen jodi a Clinton kanpe li di se li kraze diri. Ou pa ka gen vale Latibonit, ou pral bay diri Koudeka. Yo rele sa dumping ekonomik. Imedyatman, men ameriken yo, yo gon mas de pwodui ki estoke yon kote, yo ouvè mache w la, yo anvayi w a diri Koudeka, yo kraze ekonomi nasyonal ou an. Ou vin yon leta pèpè, yo fè w vann Teleko, ou vann minotri, tout endistri de pwodiksyon sa yo ki te konn ba w kòb, ou pa ka fè bidjè ankò, ou vin tounen yon leta mandyan, yon leta pèpè, paske ou pa sène jewopolitik, tout Repiblik Dominikèn, tout Jamayik, se vè Lachin yo prale, ou menm ou rete vè Kanada, vè Lèzetazini, vè Lafrans. Jounen Lafrans pa gen kòb jounen jodi a la, se sa k fè ou jwenn bagay jilè jòn an Frans. Anpil izin ki te an Frans, y al nan lòt peyi, menm edikasyon fransè a kòmanse bese. On appelle ça la délocalisation. Y al an Chin, y al an Risi, y al Taylann. Non sèlman y ap chache matyè premyè, y ap chache sa k rele mendèv a bon mache. Y ap chache salè pi ba. Se sa bagay la ye. Lè yo fè kòb la, yo pa al envesti l an Ewòp ankò, yo pa envesti l Ozetazini, y al nan sa k rele paradi fisko. Se tout bagay sa pou konprann. Si w pa konprann li antan militan politik, ou mèt jape chak jou nan lari a. Yo pa okipe w. Fò w konprann dimansyon entènasyonal la. Paske Ayiti sitiye nan yon kad entènasyonal. E pa san rezon, lè w fin fè endepandans, yo met anbago sou ou. Nèg yo di se sik y ap pran nan men w. Paske yo di w, nan kad divizyon entènasyonal di travay nan peryòd la, apre endepandans, se kafe w te ka vann, kakawo. Kisa yo fè jounen jodi a? Yo kraze kafe kakawo nan men w. Lane 50, Ameriken ba w touris. Kisa l fè lane 80? Li di w gen, e Ayiti gen katach. Si w gen katach sida, touris p ap vin ankò. Ou te konn viv de touris, li kraze ekonomi an. Ou te konn ekspòte 300 000 tòn danre alimantè apre dezyèm gè mondyal. Sektè primè a te reprezante 11 pousan PIB. Imedyatman, yo kraze agrikilti w. Ki te yon fòs de travay, ki te ka bay 60 moun pou 100 moun travay, yo demantle l. Ou vin jwenn peyizan vin fè bwat pipòl, peyizan vin tonbe nan gang, nan vann tanpiko, se sa yo rele sa rezèv ouvriye. Menm jan ou wè gen bwa ame nan katye popilè, bwa ame boujwa, gen sa k rele rezèv ouvriye. Ou tonbe nan vann grenn, nan vann tanpiko, nan kout sak, se sa kapitalis la ba w. Li di w, li fè w, li redwi w de sosyete de konsomasyon. E li degize w an mandyasite. Li kraze tout ekonomi an avèk konplisite de move politisyen ki pa gen okenn ide nan tèt yo. Se sa l ye. E sa k fè nou felisite Inovasyon 2020. Nou kontan maten an la, nou t ap pale de jewopolitik. Lè n ap pale jewopolitik lòt semèn, n ap pran yon peyi. Nou gen dwa pran yon tèm, nou gen dwa pran tè a, nou gen dwa pran jewospasyal, nou gen dwa pran petwòl. Jounen jodi a, pi gwo batay k ap fèt se pou lepetwòl. Nèg yo te di petwòl pa fini an 10 an. E kounye a nèg yo wè gen petwòl. Venezyela gen yon rezèv ki valye a 297 milya baril. Zòn Antatik la, sa yo rele sizyèm kontinan an, li gen petwòl ki valye a 40 mil milya de dola. Se sa li ye. E kounye a la nèg y ap jwenn dyaman, y ap jwenn lò. Malgre yo di resous sa yo gen yon lè y ap fini. Se nan lè n ap poze pwoblèm chanjman klimatik la. Se sa fenomèn sa ye. E nou di sa nou menm, se dimansyon sa a, e nou wè gen anpil moun bezwen pran espas sa a pou yo fè lòt bagay. Nou ta swete nèg inovasyon pa antre nan lojik politisyen. Trè danje. Pou yo kraze bagay la. Ou wè felisitasyon w ap jwenn entènasyonal. Inovasyon 2020 antre jis an Chin. M wè kòmantè ap fèt an Chin sou li, an Risi, an Almay. Sa di se yon veritab travay, se pa yon radyo, se pa yon televizyon de piblisite. Se yon bagay, se yon rezo sosyo k ap pèmèt jèn esprime yo. Ki jan jèn yo konprann lapolitik? Ki jan yo konprann lekonomi? E jounen jodi a, mwen di nou sa ankò, nou pa gen okenn lavni, okenn moun k ap fè politik la. Tout se tradisyonèl yo ye. Mwen di sa ankò. Pa gen okenn nèg ou konnen k ap fè politik la, ou gen se pwofesè inivèsite yo ye. Kèk grenn konsa. Li trè difisil pou w pati a yon lidè politik pou mande l pou fè fòmasyon. Ki doktrin pati a? Pou yo pa ou pa nan pati, sèl nèg la ka vann ou doktrin nan. Men yon jounal pati yo pa gen. Pou y ap vann pwogram pati a. Lè w rive ann Almay, lè w rive Kiba, Repiblik Dominikèn, chak mwa, pati yo ap fè fòmasyon. Menm sendika yo. Jounen jodi a, tout moun ka fè sendika. Tout moun ka fè pati politik. Tout moun ka fè lekòl. Bagay la tounen yon bòlèt. Se sa bagay la ye. Paske nou menm entelektyèl yo, nou pa vle angaje nou. Tout entelektyèl peyi a fè politik. E lè yo mouri, se lè sa yo bezwen fè politik. Lè w tande Martelly prezidan, lè w tande Gracia Delva, e lè sa yo bezwen fè politik. Ou se entelektyèl ou inivèsite, se ou k pou fè politik wi. Menm lè Trump se yon enbesil, Trump e nan inivèsite l soti wi. Trump gen inivèsite k pote non l wi. Bill Clinton se nan inivèsite l soti wi. Obama, youn nan gwo nèg la, se nan inivèsite l soti. Fò entelektyèl yo, fò inivèsite a fè politik. Se sèl inivèsite a k ap fè chanjman. Radik, chanjman n ap pwopoze a, chanjman total kapital la. Se sa m t ap di nan inovasyon an 2020. M felisite yo e mwen di yo kenbe konsa e travay la ap fèt chak jou. M di yo mèsi bokou. pou gwo travay sa a y ap fè anndan Channmas, menm lè gen de nèg la k ap vin ba yo presyon, k ap di men sa pou yo fè. Non, se yon medya lib li ye, pa viv de piblisite. Si w bezwen pou kanalize bagay la, al fè bagay pa w. E m felisite yo, m di direktè a mèsi bokou, m kontan sa l ap fè a, li pèmèt de nouvo panse. Paske te gon bagay ki rele Sans Frontières la, se yon bagay tèt chaje l te ye. Se de manti nèg y ap bay, nèg yo pa vle envite moun nan deba kontradiktwa. Se de manti nèg y ap bay. Tout radyo ouvè se manti y ap bay. Anpil radyo pèdi moun nan miltipolè. Yo pèdi sa. Yo pèdi si Lèzetazini andete. Yo pèdi si Liran vle bloke detwa de Mwoz la. Li anonse l ap bloke Meditèrane a. Li gen kapasite pou l detwi pòtavyon ameriken yo depi nan Gòf Pèsi ka rive nan Meditèrane a. Nèg p ap di sa nan radyo. Paske tout nèg fò al nan anbasad ameriken. Tout gwo jounalis ou tande ki gen non nan radyo, fò al pran ti kòb nan anbasad ameriken, fò al manje ti wonmbègè. Ou pa tou wè toutan ou nan ti fèt ameriken. Se sa l ye. Gen bagay yo pa ka di. Yo se esklav sistèm nan. Nou menm nou pa esklav sistèm nan. Se sa k fè n ap goumen pou n moun konprann, pou fè moun yo konprann dinamik jewopolitik la, jewoestrateji, jewoekonomi, kisa gè frad la te ye, kisa mond bipolè a ye, kisa mond inipolè a ye, kisa mond miltipolè a. Se nan kad sa a nou antre nan travay de fòmasyon e lari nan inivèsite popilè pou n fè travay pou n akonpaye mas popilè yo nan gwo konba l ap fèt yo. Lè w pale pa gen divizyon. Nou nan sosyete de klas mèt la. Lou kon chen. Se la kontradiksyon kapitalis. Talè a, ou kontradiksyon a tèt ou. W ap pale de enpòtasyon, w ap pale fò n gon leta fò, w ap pale fò n gen pwodiksyon. Si w pa goumen avè Mez Akra, Mez Akra pa gen menm pwojè avè w non. Ou konn ki pwojè Mez Akra genyen? Se enpòtasyon li menm. Kesyon zam w ap poze a la, se sa k bon pou li. Li pa, li di w li pa nan fè leta fò li menm. Li di w pa nan leta egelyen li menm. Li pa nan, a mesye, n ap pran lòt bagay mesye. Nou pa vle, li di w pa nan, li pa bezwen leta regilatè. Leta fò. Kounye a la, lè w pale divizyon mwen wi w. Di, kisa l ye? Batay la se yon batay de klas li ye. Se moun ki genyen avè moun ki pa genyen. Ou ka negosye avè yon moun ki touye manman w, ki touye papa w. Aprè pou negosye, fò gen jistis mèt la. Fò gen jistis mèt la. Kòman pou n fè pou n gen jistis? Kesyon tè sa w ap pale a la. Kesyon e m pa ka menm gen menm pwojè avè Boulos, avè Apèd. Se Libanè siryen yo ye. Se politik acha e vann. E pou m defini leta m bezwen an, leta pou ki ban m pwodiksyon an. Talè w sot poze pwoblèm. Fò gen moun pou ki al nan aparèy leta yo. Fò se yon ekip pou gen menm jan Chavez. Lè Chavez pral nan eleksyon Venezyela, li gen yon ekip dòm ki gen yon pwojè klè. Nou chita sou yon pwojè, nou di pwojè sa a, kèlkeswa nèg ki trayi l, n ap koupe tèt li. Men ba. E nèg la, nèg la al nan palman an, nou pral vote lwa, salè minimòm, salè minimòm, li pa vote l, li vote kont salè minimòm, lè n ap soti nou fout tire l nan lari a. Machin kraze l, oswa n pwazonnen l. Fò ka trase egzanp sa yo. Chak kou nèg la sot nan palman an, li vote kont nou. L al chita lakay li. Li bat, li pran pwazon, e li pran kòb pwason, li pran pakèt bann bagay. Sa vle di mèt la, gon ansanm de konba. Tankou, Boulos gen menm pwojè avè w, li gen menm enterè ekonomik avè w. Non! Pandan w ap pale la, ou se nèg Latibonit, ou pa menm konnen si Boulos gen pwojè pou l kraze Kleyon lan, Kleyon Sen Michèl la pou l vin a etanòl. Lè w wè gang yo ale, Anèl la ale a, li klè, tout pwodiksyon bezwen kraze l nèt wi. Paske imedyatman, gon pwojè Boulos genyen Sen Michèl pou l kraze tout peyizan k ap fè. Ou konn sa l fè prezidan fè? Li fè ogmante taks sou kleren an. Prezidan, prezidan nan palè, prezidan sa k nan palè a la a, misye mete taks depi 2017 wi sou kleren an. Pou l fè yo fè fayit wi, pou Boulos enpòte etanòl Sendomeng wi. Haa! Fò wè relasyon gang yo avèk boujwazi nan Pòtoprens yo. Gang yo. Fò liye, fò wè gang ki liye nèg gen pò yo. Mezi yo, bon san yo, bidyo yo. Fò gen entèrelasyon ki genyen ant gang ki gen gwo M14 yo, gang k ap pran espas k ap pwodui manje yo. Sen Michèl yo, kote kleren yo gentan takse l depi 2019 pou l peye taks pandan 2 zan. Sa pa ka dore. Leta sa fò n chanje leta sa. Fò n gon lòt leta, leta pa nou. M pa konn ki jan pral gen leta sa. Se goumen pou n goumen. Se batay pou n batay. An nou met tèt ansanm. An nou ranmase fòs nou pou n fè yon sèl, pou n di nou gen yon sèl nasyon. Nou gen yon sèl kote teritwa a defann, an n met men ansanm pou n defann teritwa nou an. Nèg sa yo, an n chanbade yo. An n chanbade yo, enterè nou se Ayiti. Paske nou pa gen lòt kote. Nou pa gen lòt peyi de rezèv. Se la zansèt nou yo te mouri kite pou nou. Yon kesyon pou ou. Nan batay ou di a, nan batay ou di a, kòman ou menm, kisa ou pral fè avèk moun yo mete bò kote w pou touye w yo? Sa w pral fè avè yo? Kisa w genyen nan men w pou batay ansanm avèk yo? Dans nos rangs, point de traîtres. Depi w konnen nèg la se trèt li ye, se pase sou li. Nèg la pi byen ekip pase w. Nèg la pi byen ekip pase w. De kisa m ap pale w mwen menm? De kisa m ap pale w ki tèt ou a? De kisa m ap pale w? M ap pale w nèg yo bay zam. Nèg ki gen kòb wè bò kote w la yo ki anpeche w manifeste. Ki anpeche w fè revolisyon ou menm ou vle fè a. Nèg sa sa w pral fè avè yo? On sèl ou fèb. Si pa egzanp mwen ret nan katye sa, mwen konnen gen 5 advèsè ki enpoze m avanse. Men, m ap chèche lòt konfrè met ansanm avè m pou m kontrekare w. M ap kontrekare w. Konplo pi fò ke wanga. Tande, ban m di w, lè pou n te pran endepandans, nou pa t gen zam non. Lè pou n te pran endepandans, nou pa t gen zam non. Pa t gen zam non. Gen tout jan ou bwè labouyi cho wi. Gen tout jan ou bwè labouyi cho. Nèg yo pa vle met tèt ansanm ankò. Nèg la mèt ap ede w batay la, kou l jwenn yon kote yon 500 goud, li gentan fè vòltefas ba w do. Ou pa di m yon ti klan bandi, de soti nan vilaj anba yo moute Latibonit, pou leta a di m yo pa ka demantle yo, yo pa ka kraze bandi sa yo. Moun Latibonit ankò met tèt ansanm avè yo, ap fè yo kache lè lapolis al dèyè yo. Se pou leta yo ye. Se bandi a kiyès ki mete l? Se leta ki mete bandi a, dekwa ke ou menm pou pa evolye. Se leta ki monopòl bandi a, sa yo rele bandi deta. Lòske leta kreye bandi a pou li menm pou l fè kòb, li pa wè devlopman yon peyi, se tou nòmal pou l mete peyi a nan yon sitiyasyon kòmsa. Men se nou menm, balon an nou menm ki pèp. Leta a l ap pase, leta se yon bagay efemè. Men nèg yo ta pran egzanp de 86, sa k te rive tonton makout. Ou konprann? Men, yon tan pou chasè, yon tan pou jibye. Jodi a se tou pa yo, men pèp la gen pou l reveye. Lè nou va reveye, lè sa a, latè va tranble. Wi, mwen menm, m panse deba sa li ekstrèmeman enteresan, paske nou remake popilasyon an li kòmanse ap rann tèt li alevidans ke leta a li pou bokou nan anpil zak de kriminalite, nan anpil ak de babari k ap fèt sitou nan katye popilè yo. Mwen menm youn nan bagay ke m ap eseye avanse, pa rapò avèk ansanm de diskisyon ke m te fè yon ti tan m ap swiv lan, m panse ke kesyon enplante oubyen kreye ti gwoup bandi nan chak katye popilè sa yo, se yon estrateji ke Leta a anplwaye a desen. Li pa fè l vag. Li pa fè l vag. Ozetazini tou, kèlke pa, yo egziste wi, men ofèt, o pwofi de enterè siprèm nasyon an. Men se ki è grav, se ke an Ayiti, li fèt o detriman de la popilasyon ayisyèn. Se la le hic de cette stratégie. Donk mentnan, nou pral eseye gade kòman Leta a sèvi avèk gwoup gang sa yo pou l kreye divèsyon nan chak katye popilè yo. Lè ou nan yon katye kote ke w ap sibi represyon chak jou, c'est sûr ke kankou zanmi an t ap avanse talè an la, gwoup moun sa yo, ti gwoup etnik sa yo ki te fòme yon òganizasyon pou yo plante, pou yo kiltive, c'est sûr ke moun sa yo, yo p ap kapab gen ni mwayen, ni tan, ni pran san yo pou yo kapab fè kwakseswa paske yo nan kouri chak jou. Lè sa a, l ale nan politik newoliberal lan ki gen yon ansanm de kritè ke moun sa yo yo menm yo genyen, yo obsève. Ki kritè yo ye? Lè w nan newoliberal, se yon sistèm kapitalis ki avanse. Sa vle di yo estime ke sistèm kapitalis ki te genyen an, li gen ti fay, yo di yo pral rekenke l avèk le newolibéralisme. Le newolibéralisme, ou kapab remake yo vini avèk yon kesyon de ajisteman estriktirèl. Kisa k ajisteman estriktirèl la? Yo di w fòk ou dekonprese Leta. Sa vle di, jèn gason, jèn fanm ki t ap travay nan Leta yo, ki te gen posibilite pou yo peye lekòl pitit yo, posibilite pou yo viv nan yon mezon desan, posibilite pou yo jwenn manje pou yo manje desamman, enben kisa k vin genyen kounye a la a? Yo dekonprese Leta paske plan neyoliberal lan, kisa l di? Li di monchè, ou pa gen dwa gen twòp anplwa nan Leta, paske lè Leta gen tout anplwa sa yo, èske w wè sa m di w lan, ou pral nan difikilte pou peye. Sa vle di fòk ou peye avèk enterè. Nan sans sa a, ou pa gen dwa envesti dan ledikasyon paske yo estime ke edikasyon se pa yon aktivite ki antre lajan, men se yon sòt de salsèdòs ke l ye. Ou p ap envesti nan edikasyon paske yo konnen edikasyon an, li gen yon retonbe pozitiv tou nan devlopman peyi oubyen sur le plan sosyo ekonomik e politik. Yo di w yo p ap envesti nan aktivite sosyal. Sa ta vle di kisa? Nou kapab wè nou nan difikilte pou ke reyèlman pèp ayisyen jwi don asirans sosyal diy de son non. Donk nan sans sa, m panse ke li ekstrèmeman enpòtan pou ke chak jèn gason, chak jèn fi konprann nesesite pou ke yo angaje yo nan batay sa a. Paske m panse ke nou gen yon angajman akri, non sèlman anvè tèt nou, men anvè nasyon an. Estrateji mesye Leta ap itilize aktyèlman nan peyi an la, m panse se la pire stratégie, c'est la pire manière d'essayer résoudre des problèmes d'ordre social et économique, voire politique. Paske di ou pral asasine pitit ou oubyen fanmi w dans des quartiers populaires en utilisant des gangs armés, mete nan zòn sa yo pou ap fè divèsyon, fè moun ki grangou bliye ke yo grangou, pa fè pase revandikasyon yo pou y ap preokipe oubyen fokalize lespri yo sou ensekirite, yon ensekirite on dirè ki pwograme. Poukisa m di l pwograme? Se yon ensekirite nou remake ki gen limit li kèlkefwa. Mwen menm m pa ta swete ke l rive Petyonvil paske la mort d'un homme est la mort de l'homme. Men nou kapab remake ensekirite sa a l ap taye banda l nan dè zòn byen detèmine e se sitou nan katye popilè yo. Ki sa k fè l pa janm rive Montay Nwa? Se kòmsi se yon ensekirite k ap telegide. Li di men ki kote l dwe ye. E si l ta rive Montay Nwa jodi an la oubyen Vivi Michel, l ap fè yon sèl pase epi l retounen kote l te ye an. Donk nan sans sa, n ap di jèn gason avèk jèn fanm, nou genyen yon obligasyon pou nou travay mantalite nou, travay lespri nou, fè tèt nou donte de yon kapasite a pouvwa brize la carapace des légendes pou ke n fè moun yo konprann klèman ke nou konprann yo. E nan sans sa, mwen menm youn nan ide m vle fè pase, youn nan mesaj ke m vle fè pase, menm jan zanmi an t ap pale talè an la, k eseye sène bagay yo, se yon bagay ki ekstrèmeman difisil. M sonje m te nan yon lekòl, m t ap fè reto alepòk. M te gen yon pwofesè k ap eksplike m kòman nèg yo vini pou yo disoud bagay ki rele plantasyon de ri an Ayiti an. Yo vini Latibonit, e m kwè se te sou Duvalier, si je ne m'abuse, nèg yo vini avèk yon pwogram d'elektrisite. Sa vle di yo pral elektrifye peyi an. Men premye kote nèg yo gade, se nan Lartibonit yo di yo pral mete yon pelik, sepandan li te kapab se yon lanmè kèlkonk epi yo elektrifye tout peyi an. Nèg yo chwazi Artibonit paske se la dlo a soti, kankou zanmi an t ap di talè an, e zanmi an te di w konsa, kote ki gen imidite yo, se la gen posibilite pou diri plante oubyen kiltive pli fasilman posib, le pli fasilman posib. Ebyen nèg yo, yo sible kote dlo ap desann nan tout Artibonit lan, epi nèg yo di yo pral fè yon pelig. Yo fè pelig, efektivman yo bloke dlo a. Lè yo kapte dlo a, kounye a, dlo sa yo ki te konn irige tout Artibonit lan, yo bloke l. Epi, aprè kèlke mwa, ou wè chak grenn moun kòmanse ap jwenn kèk ti blan k ap vin kote yo k ap di, Ekoute, men gen posibilite pou ke ou ta al fè yon ti vwayaj Ozetazini. Kòmsi yo voye dè espesyalis an sosyoloji, an psikoloji egalman, yo di yo, al fè pwomosyon pou vwayaj pou moun sa yo. Al fè pwomosyon pou ke moun sa yo al aprann de bagay pou yo pede pale franse tout lajounen. Epi kite kiltive, sa vle di kiltiva, sa k rele kilti lan. Epi men kòman nèg yo efektivman arive kraze plantasyon pwodiksyon de ri Latibonit. Èske nou konprann? Donk, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan e enteresan pou ke n eseye sène. Pa gen anyen nou wè ti blan an vini la, l ap fè pou n panse l fè l vag. E se sa k fè li enpòtan pou ke lè nou jwenn posibilite pou n fè pase ti dyalòg sa yo, pou n pran san nou pou n veyikile mesaj lan jan l dwe ye an. Mwen menm, m pa vle twò rete paske m konnen gen zanmi la ki anvi di kèk bagay, men m panse ke li enpòtan pou ke deba a pa rete la. Fòk gon ansanm de moun ki bay tèt yo misyon si peyi an dwe chanje tout bon vre. Paske nou kapab remake, ke se swa klas politik la, ke se swa moun ki nan opozisyon yo, pa gen twò gwo kredi nou kapab fè yo. Men fòk nou gon men kanmenm pou n goumen. N ap pran yon men. Men antanke jèn, fòk nou gade pou n wè ki oryantasyon, loryantasyon meyè ke nou kapab ofri peyi an pou ke finalman nou kapab retire nou du gouffre. Mèsi. Bon, m felisite kamarad la, se sa l ye. Lè w nèg militan, ou gen pakèt kapasite pou w degaje. M toujou di w nèg sa, depi w pa li w p ap batay. Ki yo pa konprann reyalite anfas ou. Se sa pati politik yo fè, yo pa fè fòmasyon moun. Si yo te fè fòmasyon moun, ou t ap gen plizyè miche, t ap gen plizyè mwen, t ap gen plizyè lòt nèg. E pou poze pwoblèm politik neyoliberal pou konprann li, sa misye sot di w la la, se yon chanjman kapitalis ap fè avanse. Ou te nan sa k rele liberalis klasik e Adam Smith, Ricardo, yo di w pandan lane 73, pandan lagè de Kipou, chòk petwolye a, yo vin ak politik neyoliberal la. Tout moun konnen se lekòl de Chicago. Ki gen Margaret Thatcher, Ronald Reagan, Milton Friedman. E yo vin aplike bagay sa an Ayiti, lane 80 yo, a Jean Claude Duvalier. E m ap redi bagay sa ankò, anpil moun ka di m mechan, sa pati politik neyoliberal lè Duvalier pa vle privatize antrepriz yo, yo fè nèg yo ale. Fò n gen onèt. Se politik sa a, mesye Duvalieris yo pa vle aplike, yo voye Duvalier ale. E nou pral wè 86, nou pral ouvè vant mache a. Bagay ki pi danje nan politik neyoliberal la, se sa k rele dumping ekonomik la. Ouvè vant mache a. Paske peyizan ameriken k ap fè diri a resevwa 100 dola ameriken. 100 dola ameriken, leta federal ba li. Nou menm peyizan pa nou pa resevwa 1 dola. Yo di leta pa nou pa de sibvansyone diri. Kisa ameriken yo fè? Yo fè n privatize antrepriz de pwodiksyon nou yo. Sa nou rele minotri, Siman Dayiti. Kisa ameriken yo fè ankò? Yo fè n privatize Teleko. Imedyatman ou pa gen antrepriz sa yo. Paske antrepriz sa yo te valye yo a 15 pousan PIB. Imedyatman ou pa gen antrepriz sa yo nan men w ou pa ka fè bidjè ankò. Ou vin depann de èd entènasyonal. Ou vin tounen w ap bay ti kòb Petro Caribe. Ou kounye a ou nan bak politik fiskalite. W ap takse moun. E pi gwo bagay neyoliberal la fè nou an Ayiti kòm mal, sa kamarad la sot di a la. Pwodiksyon detwi a. A diri gou de ka. Anpil ti jèn pa konn bagay sa yo. Fò ta gen yon lekòl, fò ta gen yon inivèsite k ap di, se politik baryè li ba ki kraze peyi a. Politisyen pè di l paske yo mare pye tab yo nan anbasad amerikèn. E jounen jodi a la, anpil moun ap rejte politik neyoliberal la. Nou menm nou ret ladan l. Nou wè Trump ap fè politik anti-dumping kont Lachin, kont Inyon Ewopeyèn. Nou menm nou kontinye nan mache lib. Plis peyi a liberalize, plis peyi a ap efondre, plis peyi a vin pi pòv, paske li pa ka fè konpetisyon avèk Repiblik Dominikèn, avèk Lèzetazini, avèk Lafrans. E poutèt sa, jan kamarad la sot di a la, fò n defini yon lòt Leta. Ki Leta nou bezwen? E si n ka kontinye gen yon Leta k ap piyaje peyi a, k ap fè Leta piyajè, k ap vòlè lajan malere, de senatè ki p ap itil anyen, de depite, se yo tou ki koz. Pa gen pwojè. Sèl pwojè yo genyen, se politik enpòtasyon. Jan kamarad la sot di a la, fò n goumen pou n ranfòse Leta. Fò n renasyonalize antrepriz sa yo. Jiska nos jou, m pa konn ki moun k achte minotri non. M nan peyi m pa konn ki moun ki gen kontwòl minotri. Se n Ayiti. M pa konn ki moun ki gen kontwòl Teleko non. M tande yo di m Vyetnam, m pa konn non nèg Vyetnam nan. Sa vle di, Leta pa nou an. Leta popilè pa nou an, ki gen pou pran pouvwa a, n ap pran pouvwa a, leta pwogresis la, n ap nasyonalize antrepriz yo. Se nan kad sa a prezidan Chavez te ba nou Petro Caribe a, li ba nou Petro Caribe a pou nou renasyonalize antrepriz sa yo, pou nou relanse ekonomi an. Epi kisa n fè? Nou pran kòb la nou gaspiye l, nou gagote l, n al sere l nan bank. E li klè, jan kamarad la sot pale a, si n pa met fen a politik neyoliberal la, n ap toujou ret nan povrete. Paske neyoliberal la kisa l fè? Ameriken yo, pandan dezyèm gè mondyal la, yo fè n plante kafe, kakawo, kawotchou. Se sa n rele avantay konparatif nou ka di jounen jodi a la. Lè yo pa bezwen kafe, kakawo, yo chite pri a. Lane 60 yo fè antre nan touris, kou yo pran pa van yo di w gen katach. Yo kraze touris la, pa gen touris ankò. Ou wè sa ameriken fè, li pa devlope diri a nan Latibonit paske li te konnen li t ap vann nou diri k ap sot Miyami. Paske diri nou an se meyè diri ki genyen sou latè. Li p ap ba w gwo vant, li p ap ba w sik, li p ap ba w kansè. Sa yo genyen an se bagay OGM, se bagay fabrike chak konbyen pa segonn. Sa vle di, yon peyi ki pa gen pwodiksyon, ou se yon peyi ou pa gen endepandans ekonomik. Ya gen twa fòm souverènte. Gen souverènte alimantè, gen souverènte monetè, Gen souverènte sou le plan aspè jiridik. Sa, yon peyi pa ka bay tèt li manje, yon peyi pa ka dirije antrepriz li, li pèdi. Ann pran egzanp, lanmè a sèlman ka ban nou pwason wi. Nou gen anpil lak, se nou gen plis lak nan Karayib la wi. Kiben yo klè wi, Kiben yo di Latibonit gen kapasite pou l devlope 500 000 tòn de ri, plis pase diri n ap achte Miami an. Poukisa? Se paske pa gen yon politik de volonte. E politik de volonte sa a, pa gen, nou wè gen de gwoup ekonomik ki rele tèt yo gwoup kwasans ekonomik. Se yo k ap klowone politik neyoliberal la, mache lib la. Se yo k ap mande taks popilasyon an. E si ekonomi ka devlope ak fiskalite, sa pa konn egziste. Se lapwodiksyon. E li klè, fò nou repran antrepriz yo, Teleko, APN, Minotri, Siman Dayiti, e kabèk ki tounen DINEPA. Fò nou repran izin Dabòn nan. Yo di yo pral vann, yo pral vann. Nou pa ka gen dlo, dlo se yon bagay estrateji pou nou bay sektè prive l mèt la. Èske yo vle tiye pèp la? Ou gen dlo, telekominikasyon se bagay estrateji yo ye. Ou pa ka bay prive li. Ou pa kite l. Jounen jodi a la, Leta pa ka parèt nan Digicel pou l mande sa k ap pase. Se paske Leta, Leta pa gen antrepriz nan men l ankò, li vin pi fèb. Se sa politisyen yo fè. E se sa kamarad la di w la, fòk gon kapasite pou sène dimansyon sa yo. Fòk konprann politik nasyonal, entènasyonal la. Fòk konprann ekonomi an. Poukisa ap devalye goud la? Ameriken yo te klè depi sou Preval, e 50 goud pou, 50 goud pou yon dola l te ye. Preval te kenbe l a 35 goud. Poukisa ou wè nèg y ap, sektè prive ap eseye kontwòl BRH? Poukisa se Sogebank Unibank ki kontwòl dola nan peyi a? Yo fè sa k rele, on appelle le spéculation paske se yo ki kontwòl ni BNC, ni BRH. Se yo k desann pri dola a, se yo k chite l, se yo k fè sa yo vle avè l. Nou menm antan militan òganize, popilè, nou dwe pran pouvwa a. Tout fason, pa menm konnen ki n ap pran l. Se a zam, se a la dyalektik, se nan eleksyon. Sa k la, fò n kraze leta boujwa sa a. Fò n kreye yon leta popilè k ap pran antrepriz sa yo, k ap renasyonalize yo, ki pral redistribiye larichès, k ap fè yon alyans estratejik a lòt peyi nan rejyon an. Yon kesyon, yon kesyon, yon kesyon m gen pou ou, Max. Wi, èske ou di fòk nou pran pouvwa a? Sa vle di ki estrateji nou menm nou pral fè, nou pral mennen pou nou menm pou nou genyen? Fò nou mennen yon estrateji, fò nou gen yon estrateji. Pa tou lè mwayen, men tou lè mwayen, ki mwayen li ye? Nou sot pale w talè a la a, se yon pwojè li ye. Si pa gen entèdi Chavez t ap rive Venezyela. Se pa pwojè grenn 5 nan. A yon ekip dòm, sa misye sot di a. Yon ekip dòm ki gen ideyoloji nan tèt yo, ki fè filozofi, ki fè ekonomi, ki fè sosyoloji, ki fè antwopoloji. Lè n pran pouvwa, nou pral voye nèg chache nèg Washington. Se sa k pwoblèm sa ki nan pati politik yo wi. Si gen nèg politisyen la, si gen nèg politisyen la ki pran pouvwa, Washington li pral dèyè nèg pou premye minis. E nou redi sa ankò, ou ka fè devlopman avè nèg ki nan inivèsite, ou ka kreye lekòl popilè, menm jan Paulo Freire fè l o Brezil, Anil Louis fè l. E sa misye sot di w la, pa tout moun ki konn bagay sa yo nan peyi a non. Li klè, la w ap jwenn moun pou fè devlopman sa a. M pa konn ki teknik pral jwe non. M pa ka di w li la. Se yon rezon deta li ye. Nou pa ka devwale sekrè nou. Paske tout moun yo, nou pa gen menm koulè, nou pa gen menm tandans. Chak moun pral yon lòt kote. Gen moun ki liberal, gen moun ki goch, gen moun ki dwat. Sa nou di w la, n ap konn yon lè kanmenm. Ou wè mas yo toujou nan lari, se paske pa gen avangad. 6 7 yo nan lari. 18 novanm yo nan lari. 7 fevriye, se paske pa gen pati avangad. Si te gen pati avangad, nou te pran palè a lontan. Pa t ap gen Boulos ankò. Pa t ap gen Beke nan figi moun ankò. Paske pouvwa a nan lari. Pa gen okenn moun ki gen kontwòl pouvwa a. Menm gang yo, se son de moun k alyene. Se son de viktim sosyal yo ye. Yo se de viktim yo ye. Se de peyizan k viktim. Menm jan le doktrin de Chè Batèm le peyi andeyò. Se son de viktim di sistèm. Ti Kandjo, ti Anèl, ti Charitab, tout se son de viktim yo ye, se son de pitit peyizan. Se papa yo mete deyò nan tè a wi, y al tounen bwat pipòl wi, y al achte moto wi, y al achte bòks wi, radyo bòks wi, yo alyene yo wi. Ki fè jounen jodi a tè a pa ka replante ankò wi. Imedyatman nou pran kontwòl kiltirèl politik la, n ap avanse kesyon an wi. Se sa m t ap di. E kon li merite konba. E ti Maxis li merite konba. Ou pa ka di ou pral fè agrikilti pou pa prè pou goumen a moun la avèk moun deyò. Sètadi fò konba li kòmanse tant sur le plan intérieur et sur le plan extérieur. Paske frè m, se lutte pour la survie. Pa gen moun ki pral fè pou ou la. Paske du moment que fò n teni kont de yon bagay ki rele touris agrikòl tou wi. Du moment que ou pral deside fè plantasyon pou pral fè agrikilti fò gen yon lame, yon lame nasyonal, e pa nenpòt bagay, yon lame ki pou siveye teritwa w la, e fò gen de syantifik, de moun ki konn sa k rele agrikilti. Men, pa gen agrikilti fouye tè avèk yon ti manchèt mete kèk bagay ladan l non. Kounye a, paske sa li rete yon agrikilti de sibzistans, ebyen di moman ke w prè pou fè agrikilti, fò w prè pou goumen tou. Fò w prè pou goumen. Se youn nan premye bagay yo. Kèlkeswa chemen w ap pran pou chanjman an, non sèlman di pwen de vi edikasyonèl, di pwen de vi de pwodiksyon, di kèlkeswa tip de chanjman an, fò w prè pou goumen a sa k la yo e sa k eksteryè yo tou. Fò w eksplike yo sa, Ti Max. Nou kapab wè, depi 2004, NDI a pèt vini avèk yon bagay bagay sosyal, ou tande, nouvo kontra sosyal. Depi lè l vin avèk nouvo kontra sosyal la, se detwi l detwi pèp ayisyen an. Se yon nouvo kontra sosyal misye pote pou nou, se sèkèy. Se sèkèy, se vòlè byen moun, se piye peyi, ou konprann, fè koripsyon, gagòt. Mesye, ban m di nou, nou menm, antanke militan, nou gen yon sèl bagay. Lòske nou pran pouvwa, afè de kesyon waf prive, p ap gen sa menm. Tout pral depan de Leta ayisyen. Afè de kesyon pou nèg gen ayewopò nan men l, p ap gen sa. Afè de kesyon teleko privatize, nou p ap asèpte l. On sèl bagay n ap di nèg yo, pwofite letan jou a prèske rive. Paske on jou, on jou pou nou. Konprann? On jou pou nou. On jou la jou. Yo mèt pwofite letan. Achte letan ka lè jou son movè. Ok, mèsi. M ap di tout moun bonjou e bonswa. Non pa mwen se Guerville Joubert ki vle lanse plizyè pawòl pou pèp lan k ap sibi anndan katye popilè yo. Bon, rezon ki fè mwen la jounen jodi a, se twòp bagay mwen wè anndan katye popilè yo ke mwen menm mwen pa ka kenbe ankò. Si tout jèn te ka wè bagay sa, m panse peyi a t ap mache sòti nan sa l ye a. Talè a la gon frè k t ap pale de agrikilti. Mesye, agrikilti p ap fèt konsa mesye. Fòk nou gon plan o nivo de tout kouch pou nou vini avèk agrikilti mesye. M ap di sa yon bagay ki trè klè. Mesye, fòk nou wè gen de seri de lekòl tou ki pa ansenye de seri de jèn sou nivo agrikilti tou. Sa vin rann anpil jèn, lè yo kite lekòl, lè yo pa kapab ankò, lè kòb la ogmante plis sou yo, paran yo pa jwenn opòtinite pou peye lekòl la, sa vin rann etid jèn nan gentan fè a, li pa jwenn anyen de kapasite de agrikilti lan nan men l. Li vini antre nan yon sistèm de biznisman. Sa vin rann li pa jere agrikilti. Li jwenn nenpòt bagay pou l vann, paske li menm li bliye sistèm agrikilti lan. Li pa jere yon sistèm pou mwen menm ki pa t konnen l lan pou m avanse avè l. Sa se yon klè. M ap pale de moun ki vini avèk antrepriz yo tou. Sitou ou menm jèn ki wè antrepriz yo pa bon, gen de bagay pou chache pou vann, fòk li nan avantaj agrikilti. Fòk li nan avantaj moun k ap viv o nivo de komin ou yo, pou yo pa pwazonnen de sa ke w ap vann nan. Premyèman, ou gentan gen yon antrepriz ki p ap menm sèvi w, k ap detwi tout sa ke ou menm ou posede o nivo de agrikilti w. E pa nenpòt bagay ou pral chache pou vann. Fòk ou vize byen, fòk ou gade bagay yo byen o nivo de baz de sosyete a. La ou pral vin jwenn agrikilti, sa se youn nan plan yo. Sa se plan de lekòl la m t ap pale. O nivo de mache yo, moun ki toujou ap vann maten, midi, swa nan lari yo, ki pa janm gen yon jou pou yo repoze. Fòk moun sa yo on lè tou pou yo repoze o nivo de tout aktivite ke yo menm yo chwazi fè. Men ki batay pou yo mennen? Se vin rejwenn moun k ap viv nan mas la. Swadizan yo di mesaj la minim se li k pi fò. Se moun sa yo pou n vin rejwenn, pou nou fè on sèl ansanm avè yo, pou nou batay, pou nou mennen agrikilti lan kote nou dwe mennen l lan, jan tout lòt yo te fè anndan peyi an. Pase m ap di yon bagay ki trè klè, gen twòp bidon, gen twòp plastik, gen twòp bagay nèg yo lage anndan katye popilè a. Jounen jodi a la, se yon ansanm de nèg ki te konn ap plante andeyò, se yo ki vin vann li nan kapital la. Egzanp, gon ta de pwazon gazez, gon ta de bòl anbwate, gon ta de bagay fatra nèg yo tou kreye pou tèt pa yo kòm antrepriz, se yo menm k ap kraze sistèm peyi an. Fòk nou vize byen avan nou fon biznis. Bagay la espire, se nou menm anndan katye popilè a yo bay li, ki pou vann li. Rele maten, midi, swa, nou pa janm poze. Chak jou, kanivo nou anbarase antanke yon pèp k ap viv nan yon kapital, pou maten, midi, swa, se nou menm k ap pwonmennen san ke nou pa wè sa n ap vann nan. E nou pa mete okenn pwendvi tou pou nou wè sa n ap vann nan, li pa nan kad agrikilti. Kounye a, m pral pale de legliz. Moun k anndan legliz yo, sitou se yo menm ki toujou, se yo menm ki toujou anba lavil k ap vann maten, midi, swa. E se yo menm tou, swadizan mwen wè, ki gen bib nan men, k ap pale de chanjman. Ki chanjman y ap pote? Se chanjman sistèm mache sa a. Premyèman, yo gentan zonbifye, yo gen yon bib nan men yo ki pa rapòte avèk sistèm mache pa nou an, ki se agrikilti pa nou an. Fòk yo vize byen anndan legliz. Fòk yo wè tout sa k pa bon yo. Fòk yo vize byen de sa ke pastè a di w ou gen pou vann nan, de sa ke pè a di w gen pou vann nan, fòk ou gade èske l nan avantaj agrikilti, èske l pa nan avantaj agrikilti. Se la pou nou mete pwen avèk tout sa ke nou menm nou bezwen fè pou nou chanje agrikilti. Agrikilti p ap chanje avèk kout zam sèlman. Li pa gen dwa chanje chire pit sèlman boule. Paske moun ou pral tiye a se yon frè w, li pa yon etranje. E li se yon imen menm jan ansanm avèk ou, li gen san menm jan avèk ou. E li gen yon lanati menm jan ansanm avèk ou. M pa wè rezon ou menm ou pral chwazi detwi l pou vini avèk sistèm agrikilti. Agrikilti lan gen dwa vini o nivo de dekolonizasyon mantal e sèvo la ap wè agrikilti gen dwa pou l avanse avèk tout sosyete a, avèk tout moun k ap viv o nivo de katye popilè yo, pou yo menm tou, pou yo ka avanse o nivo de sante, o nivo de tout sa ke nou menm nou merite sou tè peyi Dayiti a. Mèsi. Talè m fè yon ti bagay sou agrikilti a, talè m ap ba ou wi. E lè nou pran agrikilti nan peyi nou, nou wè kilti diri a kòmanse an Ayiti an 1939. E pa t ko genyen awozaj. Se te yon ponp, yon pui yo te fouye. E moun ki te vin avèk kilti diri a, li rele Sali Matiye. Lè diri a kòmanse fèt an 1939, kounye a, se te ponp ki te kòmanse awoze. Premye diri ke Ayiti konnen ke l pwodui, li te rele Epsoro an 1939. Lè pwodiksyon an kòmanse, avan diri a, se te mayi, pitimi, melon, pwa, nou te konn kiltive nan tè yo. Tout tè yo te bayone. Aprè, yo vin debayone tout tè yo. E prezidan Estime vin konstwi baraj Pelig pou awoze Latibonit. Nèg yo te vin ba l koudeta, l vin ale, Maglwa vin kontinye l, bon l vin fini sou Duvalier. Lè sa a, nèg siryen sa yo ki te soti nan peyi yo, aprè dezyèm gè mondyal, yo te vin antre vin lakay nou, yo te konn al travay nan agrikilti a. Lè w pran egzanp de Sali Matiye, ki te nan agrikilti Latibonit, ou konprann, se li menm ki devlope agrikilti, lè sa a nou te konn pwodui, lè sa a nou te konn jwenn diri. Nou voye al vann aletranje e tout pèp la nèt te konn jwenn diri. Pa diri sèlman. Tout sòt de pwodui. Nou te konn jwenn nou voye al vann. Men, ofiramezi aprè la chit de Duvalier an 1986, nèg sa yo vin kanpe on jan pou yo detwi nou. Kounye a yo vle mete nou deyò sou bout tè papa Desalin nan pou yo pran n. Sa vle di ke nou pa eritye tè a. Tout sa y ap fè a, fè kòmann diri pou yo kraze pa nou an, se deyò yo bezwen mete nou. Kounye a, ki sa yo fè? Yo aranje yo avèk gouvènman yo mete a pou yo deposede tout malere de tout tè ke yo genyen nan men yo, asavwa ke yo itilize latik 36 nan konstitisyon an ki di ke Leta gen dwa ekspwopriye. Avèk sa, yo kòmanse rekipere, pran tè nan men peyizan pou yo bay lè boujwazi. Laboujwazi. Sa vle di ke pèp la li menm yo voye l nan kapital la, vin vann fyesta, vin vann dlo glase, vin fè yon seri de bagay, epi yo mete zam nan men yo, epi yo kreye divèsyon dekwa ke pou yo kapab deposede pèp la de pwopriyete l. Enben se nan sitiyasyon sa nou ye, nou menm nou pral fè yon batay pou nou rekipere diyite nou. Nèg sa yo ki mete sa, premye pwoblèm nan se la l ye. Ou konprann? Nou pral kòmanse mache pran yo. Lè nou kòmanse mache pran yo, kounye a nou menm nou pral chwazi gouvènman pa nou pou dirije nou jan nou vle pou peyi a mache a. Oke, mèsi. Mwen di nou menm jounalis yo, jèn ti gason n ap fè yon bèl travay, ni pou sa k granmoun, ni pou sa k piti, ni pou sa k jèn. Mwen menm, m p ap antre nan politik, m ap antre nan reyalite, sa ki jan ke m t ap viv depi jenès mwen a vyeyès mwen, ki jan m te konn ap wè sa k te genyen nan mwayen ki te posib. Mwen menm mwen chonje, mwen menm mwen se timoun, mwen rele Frantz Sanis. M fèt 27 jen 63. M fèt sou François Duvalier. Mwen leve mwen jwenn manje a pou manje a ou pa t bezwen gwo kòb. Ou te bezwen yon monnen, a monnen an tou ou manje. Genyen sa k rele w non on eta, on chèf ki te la avan, fòk li oblije pouswiv de sa premye leta a fèt la. Si l echwe nan dezyèm nan, si l echwe nan twazyèm nan, e l echwe. Pase mwen ke m leve mwen jwenn François Duvalier li kenbe sa gon bagay li fè, li mete sa k rele chalan. Ranmase timoun k ap netwaye machin, sa li di s on move imaj pou sosyete aletranje a k ap antre nan peyi l la, l pa vle wè sa. pale, m konn tande y ap pale de chalan. Èske timoun sa yo pran nan lari an, kisa yo fè avè yo? Èske se timoun yo vin fòme demen ki ka itil sosyete a, oubyen se timoun yo pran sou lafòm epi yo toujou nan menm stil mizè yo ye a, men yo pa nan lari a pou yo, kòman m te ka di sa, pou yo siye machin, oubyen pou yo lave machin non, men yo nan lari, yo sou yon lòt fòm de mizè anndan kote yo pran yo a. Dakò. Ok, dakò. Paske dezyèm leta a, li pa pouswiv avèk premye leta a. Premye leta a, men sa l te fè. Li te fè santral, sant dakèy. Li pran tout moun sa yo, li mete yo nan yon sant, e pa nan prizon l mete yo. Li mete yo nan yon prizon moral, pa gen kout baton. Pa gen kout baton, pa gen kout frèt, yo fè santral, sant dakèy. Wi, m toujou, m dakò, m dakò, m dakò sou pwen ou di sant dakèy la. M di, èske timoun sa yo, kisa yo fè avèk timoun sa yo? Men Ki fòmasyon yo ba timoun sa yo? Menm lè yo pa nan sant dakèy, sant dakèy sa ta kraze, men w ap wè yo nan lari a, e pa machin y ap vin siye ankò, men w ka wè yo, se lekòl yo retounen, oubyen se sosyete a ap itil yon lòt fason. Sitwayen, fè m kado yon chans. M ap pale w de timoun sa yo sou leta François Duvalier, avan de 7 fevriye 86. M ap pale w leta sa a, se leta François Duvalier avan 7 fevriye 86. Leta Duvalier a, pè François Duvalier, te pran sa an men, li fè santral, li fè sant dakèy, li retire timoun k ap lave machin, timoun k ap vin dòmi, timoun k ap dòmi sou plas. François Duvalier pa t rekonèt sa, li pa t vle sa. Pase li ap retire, pase li di se yon vye imaj pou tout etranje k ap vin la pou pa wè mouvman sa yo, son mouvman sa. Ou poko janm reponn mwen avèk kesyon m poze w la non. M di w, kisa yo fè avèk timoun sa yo, yo pran yo mete nan sant lan? Ki fòmasyon yo ba yo? Aprann mwen sa. Mwen menm, petèt sa m pa t konnen l, se ou k konn sa. Ok, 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 ok. Bon, sa yo te ba yo a, sou François Duvalier a, François Duvalier te gen santral sant dakèy, li te bay anpil fòmasyon, li fèmen yo nan sant. Li ba yo manje, li peye sèvant ki pou travay avèk yo, ba yo edikasyon, rale de pwofesè, aprann yo li, fè lekòl pou yo, y aprann yo li, y aprann yo metye. Se sa, fòmasyon sa sou François Duvalier te fèt. Èske fòmasyon sa yo te fè pou timoun sa yo? Ou di m, yo te ba yo metye, genyen ki te, fon ti desann li ba. Genyen ki te, ki m di a di, ou di k ap sèvi peyi a, tankou ki pwofesè lekòl k aprann bagay sa yo. Èske genyen la a kounye a la, nan tan nou genyen an kounye a la k ap sèvi peyi a? Nan sa yo te aprann nan oubyen sa yo te metrize a, èske genyen k ap sèvi peyi a pou jiska mentnan? Bon, mwen menm mwen kapab di w sa, ke si m bay manti, se li menm ki nonk mwen an ki ta ka ban m manti, pase mwen menm pa avan, m piti, pase mwen gen pwofesè Saint-Amand Antoine ki anndan Palè Nasyonal ki fè m konnen, li di m konsa choubou tabou konbo. E mwen menm m rele Frantz Stanis, m p ap kache pèdi sa. Mwen gen tonton m, Saint-Amand Antoine, pwofesè lamizik. Li fè m konnen Choubou Tabou Combo se youn nan pwodiksyon sa yo ke l leve, nèg sa yo vin leve lè gran mizisyen, yo li, yo ekri. E talè a, nou t ap pale de agrikilti. E gen anpil nèg isi, anpil Ayisyen ki pa gen enterè yo nan agrikilti. Ou ka wè sa k te rive, Natcom te enplike nan pote angrè ki gen bagay rat ladan yo pou manje e bay peyizan yo. Sa vle di nèg yo plis gen enterè yo nan sa k ap vini an, paske se ladan yo fè kòb, paske se ladan yo fè milyon. Paske sa n ap pwodui a, yo pa nan enterè yo, p ap ka gen, kè m te ka di sa, a chak bagay ap vann, yo p ap ka gen yon 10 mil, yon 15 mil, yon 30 mil dola, milyon dola ameriken ladan l. Sa vle di, nou gen enterè nou menm jenès sa, pou n pran responsablite nou an men. Gen de bagay nan peyi a, sa k pou chanje, pou chanje, sa k pou fè bak, pou n avanse avè yo. E si w ka konprann, Sa k pou retire, retire, jan w byen di l la kamarad. Sa vle di, se jenès la k poko konn valè l. Ou wè lè jou jenès la konn valè l, li konn enpòtans li, gen anpil bagay k ap fèt, jenès la ap poze pyon pa l ladan l, y ap ba nou valè, y ap ba nou respè. Ou ka wè, nèg yo tèlman minimize jenès la. E pa sèlman zam yo met nan men nou non. Ou janm wè lè gon fòmasyon de gouvèneman, yo pran yon gwoup jenès, yo chita avè yo, pou yo di chwa sa yo pral fè a, èske l ap nan sans nou, èske n ap dakò l? Nou janm wè bagay sa fèt? Ministè jenès e dèspò, pou kiyès li te ye? Pou lajenès li ye wi. Ou pa wè gen yon gwoup senatè ki pran senatus pran l, li fè l sèvi ministè de la fami, li pran l pou madanm li, pitit li. Donk m ap rejwenn kamarad la nan menm optik lan. Donk non pa m se Glezil Love, mwen prezante m pou Viva TV ki toujou ap fè yon travay atravè 10 depatman peyi an. Donk tout mè felisitasyon. Nan menm optik kamarad la pale an, donk an se sans pou l di ke lajenès pèdi konfyans yo de sa k ap pase an e lajenès sitou vin rive nan yon moman ke yo poko pran konsyans. Se pa vrè ditou. Paske pou m rejwenn mon ami an, gen de bagay ke li di, m apiye l, men gen bagay ke l di pliske l pale de lajenès. Sepandan, jodi an si n teni kont, a savwa de pwoblematik peyi an, jounen jodi an, sa k rive, kote ke nèg yo pran Ayiti yo efondre l nan labim kote l ye la, jodi an kisa k pase? Jenès lan wè koulwa nèg yo t ap pase an pou yo mete Ayiti kote ke l ye an. Kisa m vle di pa la? Estrikti ki pèmèt, ki vin ba nou sistèm jodi an ki antere jenès ayisyen sitou, e kisa k pase? E n ap kanpe pou n di jounen jodi an, e lè w vin fè konsta, kèlkeswa timoun ki fèt la 2 zan, 4 an, li konstate pwoblèm peyi an, kèlkeswa ke nèg ki ou wè k vin la, ki pran lapawòl, pa gon timoun ki fèt la, fenk fèt menm lè l sot nan vant manman l ki satisfè avèk yon lidè politik la. Li pa bezwen l e l pa ka tande yo. E jodi an, si yon nèg konstate, m pa vle pou yon moun di ke jenès la pa pran konsyans. Konsyans ke n ap pale a, nou ta vle di nou ap pale de yon konsyans nasyonal. Jodi an, tout moun wè se la nèg yo te bezwen rive de 86 a 2019. Kòman nèg yo t ap kwoche lademokrasi, se la ke nèg yo menm rive, yo vin etabli leta pa yo. Pandan nèg yo vin etabli leta pa yo, nèg yo te pretann ke 86 yo t ap fè yon batay pou yo te chanbade yon sistèm, men sepandan, byen konte mal kalkile pou nou menm jenès la jodi an, men nou konprann travay k ap fèt lan, nou konprann reyalite an. Donk se kisa l ye? Jodi an, jenès ki wè e ki obsève an, pwoblematik peyi an, e jodi an kote ke tout moun leve k ap viv le jou le jou, yon peyi ki p ap bouje, men ki fèmen avèk yon pakèt sèvo, yon pakèt richès. Lè m di richès, kòmsi n ap gade lèzendividi, kòmsi n kapab pran moun sosyal yo, ou konn sa m vle di w lan, jodi an, nèg yo pèmèt ke chalè touman, kote ke Ayiti ye nan labim kote l ye a, jounen jodi an nou bezwen de moun, de pèsòn k ap panse osen de nou menm ki pou di ke ann wè si n a sove Ayiti. Donk se kisa l ye? Lè n pran le ka tout katye mas defavorize yo, jèn yo ta dwe gen sa k rele w yon pati ki sòti menm nan sektè prive a k ap panse, men ditou pa, se chak grenn moun ki parèt men k ap sove Ayiti pa yo, men ki pa wè peyi vrèman. E jodi a si n ap konstate mon ami, lè w fè yon konsta vrèman vre, yè te dimanch, w ap gade wè seyans nèg yo di w, sa pa seyans. Mwen menm analiz ke m ap fè mwen menm, mwen di konsa ke poukisa nèg yo pa pran Jesifwa, poukisa k fè nèg yo pa pran Bicha, yo mete nan palman anba. Poukisa fè tout bagay sa? Paske nèg yo konnen vrèman vre, se kòmsi m kapab di w nèg yo fin manje, yo fin bwè, paske se yo menm ki gen aksè, epi yo di bon, malgre moun sa yo, n ap pase yo nan betiz, malgre moun sa yo se fini n ap fini avè yo, ann desann nan palman pou n al fè teyat nou, pou n pase yo nan betiz. Donk, yè m t ap obsève lè m te chita, m t ap gade nan yon ekran de distans, kòman nèg yo, y ap fè teyat yo, men sepandan, kòm papa Pyè mouri, Langlichat pa la ankò, men m di konsa ke pifò nèg yo te pran Jesifra avèk Bicha, yo t al la, poukisa tout bagay sa yo? Men jodi an, pou m rejwenn kamarad lan k ap pale nan menm optik ke kote l ap pale de lajenès lan, lajenès an swa, jodi an nèg yo pran yo manipile an. E jodi an m toujou di yon grenn bagay, kèlkeswa nèg ou wè ki pran zam, zam ke w wè nèg lan pran an, se pa fòt li ke fè l pran zam nan, paske li se yon viktim sosyal anndan sosyete an. E jodi an nèg ke ou tande yo ap site non yo ki pote zam, yo di w ki se bandi, non, pa al wè l konsa. Se nèg ka mikwo an jounen jodi an, e nèg ka kostim nan, se li menm ki bandi. Nèg ki nan palman, se li ki bandi. Jodi an lè w ap gade wè nan chak katye, nou menm ki kote nou sòti? Nou sòti nan Koridò Basya, e ki se yon gwoupman jèn. Nou regwoupe nou an, ki rele Fòs Basya, Popilè Fòs Basya. Donk, k ap fè yon mouvman, nou toujou chita pale antre nou menm. Donk, nou pa jwenn yon aktè, nou pa jwenn yon moun an swa ki gon ide, men k ap kondwi nou, ki gon konjonkti, yon ide k ap kondwi nou kòmsi, m kapab di w, kòman nou vle chanjman, kòman nou ke nou vle avanse avèk peyi an. Men sepandan, n ap batay nou menm, nou toujou chita antre nou menm, n ap pale, men kisa l ye, nou vle peyi nou chanje. Men m pa vle yon nèg kòmsi wè sa k ap fèt la. Dayè, sa k ap fèt lan, tout jenès lan wè l, li plis pase m, e pandan li plis pase m, se analiz ke nou fè nou menm. Analiz ke nou fè. Pa gen ke moun k ap panse pou nou, men tou senpleman, Ayiti bezwen yon Leta. Leta Ayiti bezwen an, li bezwen yon Leta k ap panse, ki pou oryante pèp lan, ki pou oryante jenès lan, e ki di ke pou nou gon peyi, dè ke nou gon Leta, vrèman vre, demen nou ka gon Leta. E otrefwa Leta ke nou te genyen an, nou kapab di konsa ke n ap gen yon sosyete k ap panse, lè n va gon Leta, lè sa n ap di nou gen lekòl, lè n va gon Leta, lè sa n ap di kote ke ap gen agrikilti, yon peyi ki endepandan de tèt li, kote ke l ap ka bay tèt li manje, l ap ka bay pitit li manje. Lè nou gon Leta, se pa lè nou pral di n ap gen kanaval. E n ap gon Leta, kote ke n ap di konsa, non, pitit yo pa ka nan grangou epi nou pral fè kanaval. Pitit yo pa ka nan grangou epi se anbyans n ap bay ti sourit. Lè n gon Leta, bagay sa yo ap sispann. Donk, m panse ke jenès la panse sou tout bagay sa yo. Nou menm, fòs Koridò Basya, ki sòti nan fòs Koridò Basya, nou menm jenès ki sòti nan fòs Koridò Basya, nou panse nou toujou chita antre nou menm. Wi, pou n rejwenn lòt lajenès, nou di l tou. Nou chita, nou pote kouran konjonkti ideyal pa nou pou nou di ke peyi a pa ka rete konsa. Donk se pa yon kesyon de Lavalas, PHTK, se pa yon kesyon de boukliye, men se wè pou n sove Ayiti. Se yon kesyon tout moun viktim. Donk se sa fòs Koridò Basya, se sou sa n ap panse. E se jan kamarad la di a, e li se nou gen yon randevou ki rele randevou lajenès. Lè n pale de randevou lajenès sa, tout tandans. Ou pa bezwen konn si w te PHTK, si w te Lavalas, si w te LAP, kèlkeswa tandans li ye a, nou se jèn, ann chita pou n pale, pou n konstwi. Paske w ka konprann, kit li te PHTK li lan mizè l lan ensekite a tou, kit li te pitit Desalin li lan mizè l lan ensekite a tou. Sa vle di pa gen nou wi non mwen jèn k ap viv nan kondisyon e ke jèn lòt peyi yo ap viv. N al lekòl, nou etidye, n aprann. Men poukisa jodi a la yo chwazi se zam pou yo ba nou? Se paske nou menm, nou pa ini nou, men lòske nou ini nou, y ap wè, y ap chanje fizi yo zepòl, pou yo di jenès sa ini yo kounya, nou p ap ka yo ba yo zam, nou p ap ka manipile yo. Ann chache mwayen kounya pou n kreye plis lekòl, ann chache mwayen kounya pou n ba yo travay. Lè sa, e sa menm di randevou lajenès la se randevou pa m li ye, randevou pa w li ye, randevou pa nou tout. Se ann chita, ann vide kontansye yo atè, ann avanse pou n te ka gon lòt vi, pou n te ka gon lòt sosyete. E sa m vle nou konprann la. Pou nou gon jenès ki fò, pou nou gon jenès ki fò. E jodi a mwen toujou lanse mesaj sa. Donk, asavwa e tout katye popilè yo nan mas defavorize an. Donk, mwen menm toujou di sa. E m di elit entèlektyèl yo, inivèsitè yo, nèg k ap panse yo, mwen toujou di sa, m di jodi a mesye li lè li tan, nou sispann resevwa zam nan men mesye yo. Paske m pa vle pale bagay zam nan non, fò m fon sispann sou li. Paske lè m ap di sa, sa m vle di pa la, jodi a mesye ki nan katye mas defavorize yo, yo di ke nou se bandi, e pwòp nèg sa yo k ap ame nou ankò, paske nèg sa yo fin gen milyon nan men yo. Jodi a mesye se pou n al fè konsta pou n wè ki a ki bò ke nèg yo rive peyi an. Jodi a, Kote nèg yo kwochte Ayiti, yo pèmèt Ayiti rive vè labim la jodi an. Ayiti efondre avèk nou menm mesye ki gen zam nan men nou. Ann gade byen pou nou wè mesye. Nèg yo pa ba nou plis ki se 10 an, nou pa menm fè 15 an menm. Pitit nou pa jwi nou. Nou pa gon minimòm de baz ke nou kite pou pitit nou. Ki lekòl serye? Kote ke nou rete an mesye, ann gade byen pou nou wè. Jodi an kisa m vle di pa la talè mon ami? Kisa m vle di pa la? Pa gon bon lekòl mesye. Enfrastrikti kote gen travay mesye. Nèg ki anviwònman nou moun k ap panse. Donk, elit entèlektyèl yo, inivèsitè yo, rejwenn jenès ki vle pou peyi, pou n gen yon peyi mesye. Men jounen jodi an, se pa yon kesyon lè se peyi a, lè se Ayiti non. Donk, Ayiti, pou nou rebwaze Ayiti, lè m di rebwaze Ayiti an, se ki ide pou nou remete Ayiti kanpe ki se manman libète, se kisa l ye? Lè m di pou nou remete Ayiti kanpe ki se manman libète, donk Ayiti mouri la, men se kiyès k ap revele l? Avèk lajenès. Donk, m panse ke ansyen yo tou k ap rejwenn nou. Donk jounen jodi a nèg yo pa ba nou sa k rele lopital, pa ba nou lekòl, pa gen sant de sante anyen ditou, nan katye de mas defavorize yo pa gen travay, jounen jodi a se zam nèg yo ba nou. Donk yon peyi 1804 mesye, èske se la a ke nou t ap atenn yon peyi t ap rive mesye? Nèg k avèk zam yo mesye, men pran konsyans mesye. Manman nou mesye, la se Kwabosal la li ye. Gade jounen jodi an, chak lè nèg yo di yo y ap fè seyans, kèlke pa, si se pa nèg yo k fè pwòp afè yo ankò mesye, manman nou pa ka vann Kwabosal la ki mete nou lekòl k ap vann chabon, k ap vann ti kawòt lan mesye. Poukisa tout bagay sa yo mesye? Men pran konsyans, pwòp frè nèg nou, hein, mesye, pran konsyans. Kamarad la, bon m fè gran etalaj la pou m fini. E kamarad la te pale de anndan legliz gen bandi tou. M toujou ap repete anndan legliz chaje bandi. Li menm bandi sa yo menm yo pa vini sou fòm zam pou yo teworize popilasyon, men yo itilize bib yo a pou yo teworize popilasyon. Paske vrèman sa k ap di nan bib la nèg yo pa janm di w reyalite a vre. Nèg la pa ka di m asepte mizè m kòmsi l te dous epi ou menm W ap boule prado, ou lan liks, pitit ou lan liks, madanm ou lan liks, tandiske lè jèn nan fini, se lanmou dan kabèn ak malkoke. E bon sa m di w la, a nenpòt kèl moman yon aksidan ka fèt, mwen menm m p ap epanye, m ap mouri. Èske jèn sa yo, èske nèg sa yo menm, lè yo fè ofrann, konbyen moun la li rejwenn nan legliz la? Konbyen pèp la li rejwenn anndan legliz la ki pou ede yo a yon pwoblèm yo genyen? Konbyen jèn yo fòme a kòb sa nan men yo? Konbyen jèn yo bay kredi? Sa vle di nèg la di w legliz maten, legliz aprè midi, tout legliz maten, legliz aprè midi, e pa priyè li ye vre non. Èske yo janm bliye fè ofrann nan tout jou jèn sa yo? Yo pap janm bliye fè ofrann non frè m. Sa vle di, m ta renmen revolisyon sosyal la, m di sa ankò, fò l kòmanse anndan legliz. Paske se legliz ki zonbifye pèp la ki fè nou poko ka gen revolisyon sa n ap chache a. Paske yo met nan tèt yo, yo met nan tèt yo, yo viv, yo fèt nan mizè, y ap mouri nan mizè. Mèsi Viva TV.